Gen moun ki p ap chanje paske yo toumante kò yo twòp. Ki pa ka fikse, ou gen pwoblèm fiksasyon. Yo di w se nan Jezi ki gen lavi, men poukisa w pa rete nan Jezi pou jwenn lavi? Ou melanje bagay yo twòp. Jodi a w nan jèn viktwa, demen si Dye vle w nan jèn ginen. Ou konsilte tout fo pwofèt, ou kite tout moun priye pou ou, toumante twòp, ou p ap chaje. Paske lè w met telefòn nan nan chaj, fò w ba l tan pou l chaje. Ou tchik, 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 tchik. Enben, kot pasyans ou? W ap kraze batri a. Se ou k ap fè defisi. Se sa k fè gen moun ki sou montay tout jounen, men lavi yo pa janm chanje. Olye pou lavi yo vin chanje, yo vin pi mal. Yo tèlman toumante, yo kite legliz, y al abite sou montay. Gon pakèt pwotestan k pa al legliz ankò. Monte sou montay, ou jwenn yo la. Yo sou vant, yo tou blanch, sou sak, y ap jene. M ap di w, kòve w ap fè. Yo konn fou wi. E kouman? Ou pa tande depi radyo a di chaj li pèdi frekans? Ou mèt vire bouton an sou 94.7, an verite, l ap fri. Ou konnen, ou konn ti moun ou tande espanyòl, anglè, li gaye. Gon pakèt moun ki te legliz aktyèlman la yo gaye. Yo pèdi frekans. Lapè avè w! Yo pèdi frekans paske yo pa ka tann, yo pa ka chita yon kote pou yo pran chaj. Tande maten an, ou bezwen manb yon legliz. Ou bezwen batize. Ou bezwen ansèyman. Ou bezwen andoktrine. Lapè avè w legliz. Pa vin pran levanjil la daso. Levanjil gen prensip. Levanjil gen disiplin. E m vin di w maten an pou w rechaje, fò w fikse w. Lè w fin fikse w pou konn ki kote w ap jwenn chaj, fò w chita. Chita sa a, sa l vle di? Vin nan ansèyman, vin nan etid, tande mesaj, aksepte pawòl la, kite pawòl la fè chemen anndan w. Doktè di w li pa posib. E pwòp eksperyans ou di w ke li pa posib. Men maten an m vle w fè w konnen, an depi tout rezon enposib yo, mwen jwenn yon tras. Mwen jwenn yon tras pou delivrans ou a maten an, se lafwa. Lafwa di m pou m di w, ou menm, ou mèt parèt devan Bondye. E m revele l ap fè yon bagay. Gen moun ki vwayaje ki toujou ap kriye. Gen moun ki vwayaje ki toujou nan pwoblèm. Sa fè m santi vwayaj pa solisyon pwoblèm. Lajan pa solisyon pwoblèm. Paske gen moun kwak li gen lajan l ap soufri. Gen moun ki gon dlo nan zye l maten an, se pa kòb li pa genyen, men se paske lajan parèt enpwisan devan pwoblèm li an. Gen moun k ap kriye maten an, se pa moun li pa genyen, li gen moun, li gen moun, gen moun, li gen moun. Si se ta pou moun, li t ap sispann kriye, men moun parèt enpwisan. Yes, enben Seyè, se ou nou genyen. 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 Ou mèt rete la. Se priyè sa m revele pou m fè jodi a. Amèn, amèn. Tonbe. Finalman w ap sispann. Yes, ou lè se Bondye ki mete w kanpe, menm lè yo kase tè a ou p ap tonbe. Menm lè yo fouye tè kote w kanpe a anba pye w, ou p ap tonbe. Paske se Bondye ki mete w kanpe. Ti travay sa ou genyen an, yo mèt fè konplo ou pa ka pèdi l. E si w ta wè yo arive, ou ta arive pèdi travay la, se pa konplo a k fè w pèdi l, Bondye pral leve w pi wo. Moun k ap take w pou fè w pèdi travay, y ap toujou anba w. Amèn. Y ap toujou anba w, paske Bondye leve w deja. Gen moun ki pè a vitès ou prale la, yo wè w ka gen kontwòl fanmi an. Wi, si l nan volonte Bondye, se pou w gen kontwòl fanmi an menm. A lavi mwen te boulvèse, pa t jwenn moun ki pou ede. Fado soufrans yo ak pwoblèm chak jou te sanble twò lou pou mwen. Mwen kriye pèsòn pa tande mwen, Jezi sèl ki te tande. Mwen kriye pèsòn pa t wè mwen, Jezi sèl ki te ede. Jezi wa mwen, wi m renmen ou, se ou k konsole m lè m ap soufri. Mèsi paske ou satisfè mwen par amour si merveilleux. Pa moun kounya ki menm jan m te ye a, yo prèske pèdi espwa. Ou pa menm jwenn youn ki kap konprann ou, yo tout vle leve nan kò. Mete konfyans ou nan Senyè a, se li sèl ki ka ede. Mete konfyans ou nan Senyè a, se li sèl ki pou ede w. Jezi wa mwen, wi m renmen ou, se ou k konsole m lè m ap soufri. Mèsi paske ou satisfè mwen par amour si merveilleux. Jezi wa mwen, wi m renmen ou, se ou k konsole m lè m ap soufri. Mèsi paske ou satisfè mwen par amour si merveilleux. Lavi mwen te boulvèse, pa t jwenn moun ki pou ede. Fado soufrans yo ak pwoblèm chak jou te sanble twò lou pou mwen. Mwen kriye pèsòn pa tande mwen, Jezi sèl ki te tande. Mwen kriye pèsòn pa t wè mwen, Jezi sèl ki te ede. Jezi wa mwen, wi m renmen ou, se ou k konsole m lè m ap soufri. Mèsi paske ou satisfè mwen par amour si merveilleux. Pa moun kounya ki menm jan m te ye a, yo prèske pèdi espwa. Ou pa menm jwenn youn ki kap konprann ou, yo tout vle leve nan kò. Mete konfyans ou nan Senyè a, se li sèl ki ka ede. Mete konfyans ou nan Senyè a, se li sèl ki pou ede w. Jezi wa mwen, wi m renmen ou, se ou k konsole m lè m ap soufri. Mèsi paske ou satisfè mwen par amour si merveilleux. Jezi wa mwen, wi m renmen ou, se ou k konsole m lè m ap soufri. Mèsi paske ou satisfè mwen par amour si merveilleux.